mondyal pou nou li enpòtan, se nan sans sa nou kwè ke fòk gon bagay ki fèt e bagay Vwala nan lopital la, kabann abandone pandan ke n ap prepare pou nou resevwa moun ki enfekte pa maladi kowonaviris la. Mezanmi, kèl tristès. Men gade eta kabann yo, men kabann, men lopital la abandone. Se sa k fè ke minis sante piblik la te gen pwoblèm ansanm avèk nou. Nou menm nou opozisyon, nou menm nou di ke se yon bagay serye ke n ap regle. Nou pa gen pa pwoblèm ak pèsonn moun, se lavi ke nou vle, se jan nou vle pou bagay yo chanje anndan peyi a. Pase gade, gade, gade pou nou wè, gade pou nou wè se k ap mennen nan lopital Dèlma 33, youn nan pi gwo lopital ki genyen. An nou antre la, wè, la, sa se twalèt la, twalèt la kile. Men ni, mezanmi, si nou pa vin fè travay sa, netwayaj sa, men gade pou nou wè, men sa se, gade kòman sa ye, nou wè, nou wè, nou wè, mezanmi, nou wè, sa se mouch, rat, sa m di la, twalèt sal, men, m ap montre nou menm, sa m di la, men, pou yo di, sa m di la, èske nou pa gen rezon, èske nou pa gen rezon, men, twalèt sal, twalèt sal. Kote moun yo dwe vini? Èske nou dwe yon doktè k ap vini wè sa? Sa m di la? Nou menm nan ansanm dè òganizasyon politik de lopozisyon, nou pa ka ap kache wòch voye men. Donk, laprès ap konstate ke lopital jeneral se yon espas abandone, se twalèt santi, se fatra, se rat. Donk, jounen jodi a, Madam Greta Roy Clément, kòm minis sante piblik, nou mande w pou remèt demisyon w le pli vit ke posib.